Bonjou, bonswa fan yo. Non pa m se Similien Chavenelson. Ke chanèl sa w ap gade videyo a, m kwè li pote non pa m ki se Chav. Ke m kapab di mwen se yon aktè, mwen jwe nan plizyè ti bout tag. E m kòmanse yon feyton deja ki se Konsyans pa m, ki poko kapab fini. Vi avèk konjonkti peyi an, sa pèmèt ke nou poko ka fini avèk pwojè a. Bon, jodi an se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab pataje avèk nou de gran pwen. Alò, premye pwen ke nou pral wè la, ki se verite. E dezyèm pwen nou gen pou nou wè ki se respè. Bon, anpil fwa ke nou toujou di ke pou m jwenn yon djòb, fòk se yon manti pou m bay, pou patwon an ka kwè m, e pou patwon ogmante kòb travay la, fòk se yon manti pou m bay. Non, mwen vin di w, jodi an ou pa bezwen bay yon manti pou w kapab jwenn yon djòb, pou w kapab jwenn yon travay. Eseye vini dwat sur la ligne, e w ap wè tout bagay pase pou ou. Kòman w ka konprann ke jodi w bay manti, demen w bay manti, aprèdemen w bay manti, ke ou panse yon jou p ap dekouvri w? E lòske patwon sa fini pa dekouvri ke se manti w t ap bay li pou w kapab jwenn djòb sa, kòman w pral wè w? Kòman w pral santi w anvè moun sa? A ki figi ke w pral gade l? Enben, jodi a mwen menm Chav, mwen vin di w ke ann eseye bay verite, ann eseye vini dirèk nan tout sa ke n ap fè, nan tout sa ke n ap di, e n ap wè kòman n ap pase avèk siksè. Dè manti pa mache avèk siksè. Lòske w chita w livre w nan manti, w livre w nan manti pou w panse ke w ap rapòte siksè. Jamè, ou p ap janm kapab rapòte siksè. Rezon se yon manti ou te bay pou w te jwenn djòb la. Wi, se yon manti ou te bay. Kòman ke ou pral kapab gade moun, patwon sa nan je, direktè sa, kòman ou pral fè gade l nan je? Jis, rezon k fè mwen eseye vini avèk de pwen sa yo, se paske mwen wè anpil, anpil, anpil jèn fi, jèn gason eseye fini nan manti. Manti, manti fini avèk yo. Pou yo menm, pi bon bagay se bay manti. Non. Manti pa mennen w nil pa. Rezon, m ap pran egzanp, li mèt pou ou menm yon jèn fi ou menm ki yon jèn gason. Dabò, m pral pran egzanp pou nou menm ki jèn fi de nos jours. Dayè, nou konnen gason yo deyò a toujou ap chèche, pa vre? Yo toujou ap chèche, yo toujou bezwen konnen. Vwala ke jèn gason sa ki kontwole w, ke l ap koutize w, bagay sa yo. Ou gen kè w kanpe, ou di moun nan, si ou pral premye konnen m kòm mennaj, ou pral premye konnen m kòm mennaj. Ou gen le culot, ou di moun nan pral premye konnen w kòm mennaj. Epi pandansetan, ou te gentan pase de douzèn. Ou gentan pase 6, 7, 8. Ban m di w, non. Se pa di moun nan, se li k pral konnen w kòm mennaj k ap fè moun nan ret avè w. Non. Dayè mwen vin di w, moun ki pou ou an, li te mèt te konnen pase w, l ap ret avè w. Moun ki pou ou an. Moun ki vini pou l fè vi l avè w lan, ki vini pou l fè yon sèl avè w lan. Li te mèt te konn pase w ankò, m di w l ap fè vi l avè w. Ou pa bezwen ba l manti pou l fè vi l avè w. Dayè m pa wè manti ki prime. Anpil fwa nou menm jèn fi, 90 pousan nan jèn fi yo, nou echwe nan sans sa. Nan bay yon jèn gason manti ke se li k premye mennaj, se li k sesi, se li k dat, se li k dis, se li k kwèdèk. Manti pa bon. Poukisa n pa eseye bay verite, verite, verite? Verite fè anpil bagay. E pou nou menm ki jèn gason yo, nou menm ki jèn gason, pou nou menm ki jèn gason, nou kwaze jèn fi sa sou wout ke nou wè men gwosè dach li, li byen kanpe, li dis, li dat. Ou afole de jèn fi sa, pa vre? Ou di, chérie, je t'aime, tu es la seule femme que j'aime au monde. Plen anba manti, pa vre? Pandansetan, ou pa t vini pou rete nan moun sa, ou te vini pou pran yon bèk, pou te ba l yon plip plip, pou te ba l yon flanbe, pa vre? Men ou pa konnen nan flanbe sa ke ou pral bay jèn fi sa ke ou kapab gen yon gwòs ou mete, ou kapab gen yon gwòs ki tonbe ladan l. Di m byen, èske ou pa konnen nan flanbe ou pral bay jèn fanm sa, gen yon gwòs ki kapab met pye l? E lòske gwòs sa met pye l, sa w pral fè? E vwala ke ou pa t renmen moun sa. Non, ou pa t renmen l, se yon moman w te vin pase. E vwala ke paran moun sa pa manje anyen frèt. E yo kriye w maryaj, kòmsi. Di m byen, ou pral fè yon maryaj fòse, pa vre? A ki kè ou pral gen, ou pral gade fi sa nan kay sa? Fi sa ke ou pa t janm renmen an, ou pa t janm te damou an, ou pa t janm te la pou li, ke ou te di ou te renmen l nan. Kòman ou pral gade fi sa? Bon, mwen menm m pap ba nou manti, Konsèy m te ka ba nou, ann eseye vini dwat sur la ligne, ann eseye prime verite nan vi nou. Ann eseye prime verite nan vi nou, ann kite verite fè anpil wout nan vi nou. Nou konnen gen anpil fwaye ki rive kraze, se paske pa gen verite nan relasyon an. E menm maryaj, gen anpil fwaye ki kraze tou, se paske swa mari an ap viv nan manti, swa madanm nan ap viv nan manti. So, verite pa jwenn plas li nan relasyon an. Li oblije kraze. Wi, li oblije kraze. Bon, si ke madanm nan pa ka vini dwat sur la ligne, mesye a pa ka vini dwat sur la ligne, oblije tout jounen se yon manti. Pafwa ou ka yon lòt fanm, w ap rele, w ap di ke travay la poko relache, ke yo poko bay, ou pa wè sa pou ta bay. Pafwa ou di ke ou pap ka antre, manman w, yo rele w nan telefòn, yo di w ke manman w pa byen. Pafwa ou rele madanm nan, ou di ke ou pap kapab antre, koz yo rele w, yo di w manman w pa byen, ou oblije pase kote l, ou oblije pase wè l. Tout sa se manti. Tout sa se manti, men si w te oblije vini dwat, m pa kwè l t ap kraze. Byen ke yo toujou di sa, toute vérité n'est pas bonne à dire, men fò w di l. Ou pa ka pa di l. Mezanmi, ann eseye bay verite. Jèn fi, jèn gason, madan marye. Videyo sa l pa sèlman pou jèn fi yo, pa sèlman pou jèn gason yo, li pou nou menm moun marye yo tou. Ann eseye bay verite. Si gen verite, mari ap konprann madanm, madanm ap konprann mari. Ok? Dezyèm pwen ke mwen pral pataje avèk nou, ki se respè. Sa a, m konnen 90 pousan moun echwe ladan l. Rezon. Tout tan n ap di moun pa ba nou respè, moun pa sesi, moun pa sela, moun pa kwè dèk, pa vre? Ban m di w, konbyen kote w pase pou w wè yo vann respè, swa nan makèt, swa nan episri kèlkonk, ou wè yon moun al achte l pote l ba ou? Di m byen. Di m byen, konbyen kote w pase w tande yo mete yon pri pou respè? Nan vi an pou moun ba w respè, dabò ou sipoze bay tèt ou respè. W ap bay tèt ou respè epi moun ap ba w respè. Nan lavi an moun pa bay moun respè. Dayè respè se pa yon kote yo vann ni, yo pa vann ni nan makèt, ni nan episri jan ke m sot di nou an. Yo pa vann ni. Respè a soti depan de ou menm. Kòman ke kan ou konprann ke m ap viv nan kay la avèk swa manman m, swa avèk papa m, kèlkonk. Jodi an li te mete yon kòb la, pa vre? Byen ke l pa t di m. Epi mwen menm m ale ladan l, mwen retire l. E lòske m retire kòb sa, manman m vini ke l ap pale, kiyès ki retire kòb sa? M di, bon manman, se mwen menm ki retire l, pa vre? Manman, se mwen ki retire l, m pa t konn si w te bezwen l, mwen retire l. E vwala ke manman m ta chwazi pale, l ta chwazi di m yon bagay ki mal kèlkonk. Kisa m fè? Dayè, se mwen ki pa t bay tèt mwen respè, se mwen ki pa t dwe fouye menm ladan l san ke l pa t ban mwen l. M ap just rete nan mwen menm, mwen bay tèt mwen leson, apati de mentnan, kèlkeswa sa ke yo pa ban mwen, mwen p ap fouye menm ladan l. Èske manman m ap jwenn mwayen pou l pale ankò, pou l ta rive di m yon mo ki pou fwase m ankò? Non! Respè sa, ki moun ki chache l bay tèt mwen? Èske se mwen ki chache l oubyen manman m ki pote l ban mwen? Se mwen ki chache l. M konnen m pa t dwe fouye men m ladan l, li vini l ap pale. M jis rete nan mwen menm, mwen pran bal mwen ofon, epi pwochèn fwa lèske li gen afè l la, mwen p ap fouye men m ladan l. Mwen pa pral retire l, e pa sèlman manman m. Kèlkeswa moun ke m ap viv tou, mwen pa pral fouye men m nan yon bagay ke li pa ban mwen, e sa ap sèvi m kòm leson, e m ap aprann de sa ke mwen pase a. Jis, anpil fwa nou bay tèt nou pwoblèm ke moun pa ba nou respè. Mwen vin di nou, moun pa bay moun respè san ke ou menm ou pa chèche l. Dayè, se ou k pou bay tèt ou respè. Si ou pa bay tèt ou respè, pèsòn p ap ba w respè. E lòske ou pa bay tèt ou respè, moun ap derespekte w, w ap wè pa gon kote w rive w ap viv. Pa gon kote w rive, pa gen yon ta de moun w ap fonksyone pou w kapab viv byen avè l paske ou menm ou pa bay tèt ou respè. E lè sa, ou pral santi w gen pwoblèm, paske moun ap derespekte w, men se ou ki fè l. Jis, an rezime, sa ke mwen menm gen pou m di nou, respè avèk verite, alò, se de bagay ki mache ansanm. Youn pa mache kite lòt. Dayè, mwen sipoze veridik nan tout sa ke m ap fè e nan tout sa ke m ap di, m sipoze veridik. E lòske ou veridik, w ap gen respè pou tèt ou. An swa, se tout sa m te pote pou nou nan ti bout videyo sa. Jis, gen lòt bagay toujou pou n pote pou jèn yo, pou jèn yo eseye bay tèt yo prensip. Jis, si ke ou renmen videyo sa, w ap eseye pwouve m sa nan yon kòmantè lòske ou fin gade videyo sa. Pa bliye abòne, kòmante, epi like, e pa bliye pataje l avèk zanmi w yo. Konsa tou, jan ke ou menm ou aprann de videyo a, w ap pèmèt yon lòt moun aprann de videyo a, e lè sa, w ap pèmèt ke jenès lan konnen plis bagay, epi pou yo kapab fonksyone byen jis. Se te Chavenesson Similien ki te avè w nan videyo sa.